Bonswa, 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 bonswa a tout fanatik Ti Tato 509 e bonswa avèk ou menm tou ki fèk ap fè konesans avèk Ti Tato 509 la. Donk se yon gran plezi pou nou la, pou nou prezan la aswè a la, pou nou pote boul cho pou tiraj swa 10 avril 2024 lan la. So, ou menm ki fèk ap fè konesans avèk Ti Tato 509, se yon gran plezi pou nou, pou nou di w byenvini nan fanmi an, byenvini sou Ti Tato 509 zanmi. So, ou nan meyè bò a zanmi m nan bon bò a, kote ke lè w ap jwe bòlèt, so se pa mwen menm k ap se bòlèt la vrèman, men kanmenm, yo, pwobabilite m yo se 95 pousan zanmi m. Nou klè sou sa, ok? So, pou pa rate jan de koze sa yo zanmi m, li trè enpòtan zanmi m pou rete konekte avèk nou, abòne, aktive klòch de notifikasyon, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, de fason aske ou kapab toujou notifye lè Facebook avèk YouTube ap voye notifikasyon bay chak grenn moun ki abòne avèk Ti Tato 509, ok? Donk, fanatik yo, aswè a la zanmi m nou pral gade kòman nou pral kraze bòlèt la la ankò la zanmi m, pliske maten an la nou frape nèg yo fò nan Jòjya zanmi m, nou lave lè a nan Jòjya, ou konprann, nou frape 2 kabès nan Jòjya, nou frape, e maten an la zanmi m, se pa mank de konpreyansyon ki fè m pa pale nou de 2 kabès la wi, pa mank de konpreyansyon zanmi m, so m panse aswè a la, e se ap lòt koze, ou konprann, se ap yon lòt bagay zanmi m. Nou sipoze frape nèg yo pi rèd aswè a la, ok. Donk, pou se fè, m te gentan di nou maten an la m ap lage avèk filtè, so nou wè la nou frape 82, m te vin avèk 82 a sou chanèl la, e nou frape 25. Bon, 25 la li menm, se sa nèt. E m bay li nan VIP a la, e m tèlman kwè ladan l pou jòdi a, gade m di moun yo ap fè de 0 jiska 9. M te montre nou tou nan live rezilta yo. Antouka, ann ale zanmi m yo, e aswè a la n ap lage san filtè zanmi m. Jan l pase, l pase. Ou konprann? Paske se koze m pral fè. So, ann ale, nou genyen la zanmi m yo, e spesyal VIP a ki an kou. Donk, ou menm ki ta renmen fè pati de VIP a la, ou kapab kontakte nou nan nimewo sa a, ki se +1 809 205 70 83 zanmi m. Kontakte nou pou kapab gen plis enfòmasyon de kòman VIP a fonksyone. So, spesyal la li lanse zanmi m, se yon semèn l ap dire. So, kontakte nou zanmi m, ok? Donk, e Ban m repran nimewo a pou nou, paske m on ti jan ale twò vit. Nimewo a se +1 809 205 70 83. Kontakte m zanmi m pou kapab gen plis enfòmasyon zanmi m, ok? So la, e vrè sijè videyo a la zanmi m, nou pral pase avèk li la, e aswè a la li pwobab pou gen boul retounen. Trè, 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 trè pwobab. E ta sipoze genyen, ta sipoze gen boul ki tounen la. Ok? Donk, e li enpòtan zanmi m pou kite yon grenn like sou videyo a. Trè trè enpòtan. Pa pase pou pa kite grenn like pa w la zanmi m. Pa pase pou pa like. Ok? So ann ale fanatik yo. La, e nou gen la, e premye grenn boul ke n ap vin avèk li aswè a la zanmi m, ki se yon plon gaye zanmi m. Mwen, kòm se pa mwen k ap tire bòlèt la, m pa ka di boul sa li posib a 100 pousan. Men monchè a 99.99 pousan zanmi m. Boul sa pa ta sipoze pase aswè a pou pa tonbe. E si l pase aswè a men konnen demen maten l ap kraze bòlèt la, l ap kraze bòlèt la zanmi m. 15 51. E se si n ap plis aksante nou sou 51. Georgia, Florida. Men plis peze l nan Georgia zanmi m. 15 51 zanmi m. Nou kòmanse frape, n ap frape. Nou kòmanse fete, n ap fete. Soti premye rive jiska 20 la. M di nou, mwen, sèlman mwen se, m pap di nou anyen. M pap di nou anyen. M ap wè si fèt la ap rive si nou pap di m anyen tou mwen menm. O, o, sa ap pase la. Bon, m ap fete. Bon, nou gen pa yon prese fèt. Nou gen pa yon prese fèt. Enposib. Ba, m ap fete avèk nou la, n ap pase, nou pap like, nou pap pataje. Hein? E menm, jan m wè a la, bon, mwen, fanatik mwen pa fanatik ki pòv. M pa ka di m pa resevwa kado, ban m tann jou fèt la poko rive. Wi, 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 ann ale zanmi m. 15 51 zanmi m, se premye boul n ap kenbe la aswè a la zanmi m. E se si n ap lapide l nan jòjè a zanmi m. M ta ka nan vini la m lage sèl sèl moun sa m ale wi. Men lè m gade m gen 93 ki ap limen dife la zanmi m, m di non m p ap kite l dèyè zanmi m. 93, 2 boul sa yo zanmi m, se 2 boul gade, kraze bank. Si yo pa tonbe aswè a zanmi m, sa nou klè sou sa zanmi m, yo sipoze vini. Yo sipoze vini e yo sipoze vini demen maten. Nou klè sou sa zanmi m. Ok? 39 93. Boul sa yo rèd pou aswè a anpil. Nou genyen zanmi m 95. Se yon boul la e n ap veye nan New York li menm. E 93 la zanmi m, nou kapab pase nan tou lè 3 tiraj yo avèk li. Men e m panse nou kapab plis aksante sou yo nan Florida avèk New York. Ok? E pi nou genyen se boul retounen sa ki se 25 52. So m kapab plis aksante sou 52 la aswè a la paske maten an la li te sipoze plis vini an 52. So m wè yo bay 25. M di e depi wè yo fè l konsa zanmi m e yo frape 81. Sa di aswè a la ban m ba nou kèk boul ki pwobab pou retounen. Aprè boul retounen sa nou wè m vin avèk nou la paske m toujou di nou sa. Otomatikman boul la fè 2 kabès, nou sipoze veye menm pwent lan ankò, menm boul la. Tande. Yo ba nou 25 2 kabès, yo ba nou 29 92. Sa fè m pa vin avèk 29 92, se paske ban mwen lan revè. Men lè yo ban m 25 lan, m di, ey, pa gen asòti dò la zanmi m, ban m mete granmoun sou mwen, m frape 25 52. Men la plis peze 52 nan Georgia. Pandan m vin avèk boul sa yo pou nou la, sa pa vle di boul maten an yo pa cho non zanmi m. Nou gen 89. Nou gen, tèt chaje. Nou gen 89. Nou gen ankò, nou gen 09 90 la, m p ap tann li nan retounèl, mwen l pa vini. Nou gen 40, nou gen 85. Bon, sa yo rèd wi zanmi. Antouka, nou gen 14. Men mwen menm, sa m pote pou nou la aswè a la, mwen menm, se avè yo m ap debat. Ou konprann, se avè yo m ap debat la. E nou gen boul pè sa yo la ki rèd tou. Nou gen 22, nou gen 55. Rezon 55 lan, se paske yo ba nou 49. Otomatikman ou jwenn 49, 29, 92. Ou sipoze veye 55 paske 3 boul sa yo mache ansanm, 29, 92, 49, 94, epi 55. But, gen yon bagay pou nou konnen nan bòlèt lan. Otomatikman nou jwenn 30 lapide 55. Men la, lè nou voye zye nou gade nan Georgia la, nou wè bay 2.5 ki se 25, 25. Ebyen, lè w fè 25, ou tou wè yo epapiye 2.5 lan la. Ok? 2, 5, 2, 5. E yo tou ba w e 25, 25. Tande byen, m vle nou konprann sa m ap di an la. Gen yon metòd nan bòlèt la pou nou konprann. Prenons le cas yo ba nou 29. Lè w wè 29, ou wè, si w pral di, si w pral di, kòman m ka di sa la? Ou ka fè l konsa, ou ka di 2 9 oubyen, kòm pa gen 9 2 nan bòlèt la, se 2 9, 2.9. Ou kòmsi m ta di w, ou pran 9 la, ou di ok, piske yo bay 29, dèyè 29 la yo kapab bay 99. Ok? Dèyè 29 la yo kapab bay 99. Se yon egzanp. Bon, la a, piske yo fè 25, 25, nou deja wè gen 2.5 lan, epi yo fè 25. Lè w wè 25, ou ka wè 55 tou. So, frape l zanmi m. Ok? Donk, m espere ke nou konprann ti eksplikasyon sa a. Epi, pandan m ap di nou eksplikasyon sa la, zanmi m, n ap tou pase avèk lòt sa yo ki rèd anpil la a. Nou gen 071, nou gen 918, paske boul sa yo la m te pral di nou la a, yo pwobab pou yo tounen. Nou gen 82, nou gen 18, nou genyen 29. Boul sa yo pwobab pou yo tounen, so m pa vin avèk yo mwen menm, menm jis aksanse m sou 52 m la zanmi m. Ok? E nou genyen 918, nou genyen 889, nou genyen 219. Gade, ou wè 4 loto mache sa yo zanmi m. Karese yo zanmi m. Frape yo. Ou konprann? Frape yo di. Ayayay! Antouka, ann pase avèk majo ki tou loto 4 chif. Nou gen 70 ke n ap pran pa 89. Nou gen 52 ke n ap pran pa 85. Nou genyen 82, alò, ke n ap pran pa 80, alò, 82 n ap pran pa 85. Nou genyen 18 ke n ap pran pa 95. Nou genyen 93 ke n ap pran pa 82. Men ni zanmi m. Donk, kwa aswè a la, m pa ta frape nèg yo nan maryaj. Tèt chaje. Antouka, fanatik yo, men afich la papa. Senp kòm bonjou, senp kòm bonjou zanmi m. Antouka, e mèsi avèk ou menm ki rete vizyone videyo sa jiska lafen e ki chwazi kite yon jèm e ki pral pataje l. So se fete n ap fete zanmi m, se bingo n ap pote. Ou konprann? Antouka, babay, pase yon bon aprèmidi. Mèsi avèk ou menm ki rete vizyone videyo sa jiska lafen e ki chwazi kite yon jèm e ki pral pataje l. Pa bliye nimewo VIP a se +1 809 205 70 83. Babay, n ap kwaze nan vag rezilta pita.